Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, lanse nan Palè Nasyonal, jedi 23 janvye 2020 an, yon nouvo kowòt pou finanse 1000 jenn antrepriz nan tout peyi a, nan kad kredi lajenès ki anndan pwogram PAPEJ la. 20 janvye 2018, 20 janvye 2020, sa fè 2 lane depi anba lidèchip Prezidan Jovenel Moïse, pwogram k ap apiye antreprenarya jenès la, PAPEJ, te rive kanpe. Yon mannyè pou pèmèt jenn ki gen bon lide mete tèt yo ansanm pou kreye oubyen remanbre antrepriz yo epi bay lòt moun travay nan kominote kote y ap viv la. Menm jan ak 150 antrepriz ki deja resevwa lajan prete nan yon to ki pa depase 12 pousan chak ane, nouvo antrepriz ki pral seleksyone atravè nouvo kowòt sa a pral benefisye fòmasyon nan lidèchip, antreprenarya, jesyon elatriye. Yon fason pou yo ka pi byen jere lajan ki nan men yo a epi pote plis devlopman nan zòn kote y ap evolye a. Chodyè sosyo-ekonomik lan ap bouyi twò lontan sou yon sèl bò nan peyi a. Atravè PAPEJ, chèf leta a deside tout bon vre bay jenn yo zouti pou afwonte lavi a. Olye li ba yo yon pwason chak jou, Ekselans Jovenel Moïse ak tout ekip li a detèmine pou montre jenn yo peche, sa vle di ba yo bourad lajan pou yo ka vole ak pwòp zèl yo. Se konsa, zafè kredi a ap rive touche tout kouch sosyal anndan peyi a. Ti rès la se pou pèp la.